Kèk pwen enpòtan ki domine aktyalite pou jounen lendi 26 jiyè a. Selon ministè Sante Piblik ak Popilasyon an, gen yon total 1700 ayisyen ki ta deja resevwa premyè dòz vaksen yo aprè li te fin lanse kanpay nasyonal vaksinasyon nan dat 16 jiyè pase a. Senatè Joseph Lambert te rankontre anbasadè Foot ak Sison pou yon chita pale. Echanj yo te konsidere sou sitiyasyon peyi Dayiti ki twouve l nan yon enpas ak ijans sou bon aksyon pou refè enstitisyon leta yo. E yo te rankontre tou direktè jeneral polis nasyonal la, mesye Léon Charles. Mesye Herman Naud ki se ansyen minis espò, jenès ak edikasyon sivik nan administrasyon Aristide Neptune nan e ki se manm fondatè ak batè gwoup Tabou Combo a rann dènye souf li ayè dimanch 25 jiyè a nan Nouyòk. Émilie Grand-Pierre se yon jèn ayisyèn nan dyaspora ki fèt nan vil Atlanta te patisipe nan jwèt olenpik, li te bay yon pèfòmans enkwayab ayè dimanch lan kote l te amelyore tan l de 3 segond nan eprèv bras natasyon an. Selon yon sous kolonbyèn, FBI la gen kèk temwanyaj nan men l ki endike ke gen pou pi piti yon douzèn ayisyen pwisan ki te okouran de plan Christian Emmanuel Sanon an pou te destitiye prezidan Jovenel Moïse etabli yon gouvènman tranzisyon. Nan kad ankèt k ap mennen sou asasina prezidan Jovenel Moïse la, komisè gouvènman Pòtoprens lan, mesye Bed-Ford Claude desène yon manda pou mennen davans lajistis jij Wendelle Coq Thélor. Daprè prezidan Konsèy Sekirite Sosyete Sivil la, mesye Joseph Domingue Orgella, genyen 3 nan minis aktyèl yo ki soti anndan sosyete sivil la ki se minis kondisyon feminin nan, minis touris la ak minis kilti ak kominikasyon an, mesye Jean Emmanuel Jacquet. Viviana Alexis depi Pòtoprens, Ayiti.